Bondye beni w, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen, nou anfòm par la gras de Dye. Se zanmi w, se frè w, Pastè Paul Peterson, ki ankò yon fwa ta vle ankouraje w atravè pawòl Bondye a. Donk, dabitid, nou fè videyo nou yo, ou kapab remake l depi kèlke tan, nan machin. Donk, jodi a nou lakay nou. Donk, nou espere ke le Senyè, li deja fè pwovizyon pou ou menm atravè pawòl ke nou pral pataje ansanm avèk ou. Jodi a nan meditasyon pèsonèl mwen, mwen te li nan 1 Korentyen chapitre 10. E lè m rive nan vèsè 13 la, li te atire atansyon mwen. Tèks la di konsa ke aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine. Et Dieu, qui est fidèle, ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Mais avec la tentation, il préparera aussi le moyen d'en sortir afin que vous puissiez la supporter. Donk, se yon bèl tèks. Se yon bèl tèks. Tèks sa, li gen de bagay ke l pèmèt ke m konprann. Premye bagay ke l pèmèt ke m konprann, se ke tantasyon pa yon fatalite, oubyen lèzeprèv pa yon fatalite. E dèfwa lè nou nan sitiyasyon difisil yo, lè nou nan eprèv yo, e nou konn konsidere se, gen moun depi l nan yon eprèv, se paske l fè Bondye yon bagay ki mal, l ap mande padon, eksetera. Li pa menm konn ki peche l te fè, li pa menm konn kisa l te fè. Li gen anpil pwoblèm. Gen moun depi w tande li nan difikilte, donk, piske li pa konn verite sa a, gen moun ki konsidere lèzeprèv kòm yon fatalite. Lèzeprèv li pa yon fatalite pou le kretyen. Men eprèv yo, le pli souvan le Senyè sèvi avèk yo pou kapab pèmèt ke mwen menm avè w nou pran yon lòt etap nan Bondye. E se petèt rezon sa a, Jak pral ekri nan Jak premye vèsè 12 pou di ke heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, car après avoir éprouvé, il recevra la couronne de vie que le Seigneur a promis à ceux qui l'aiment. Donk, après les épreuves, il y a toujours une récompense. Aprè eprèv yo, toujou gon nivo ke nou pran nan Bondye. Aprè eprèv yo, toujou gon bagay ke nou benefisye anplis ke nou pa t genyen nan Bondye. Donk, eprèv yo pa yon fatalite. Sa se la première chose. La deuxième chose ke m konprann nan tèks la, se ke Dye gon filtè pou tout moun. Bondye gon filtè pou tout moun. Rezon ki fè ke Bondye gon filtè pou tout moun, lòske eprèv yo ap vini, yo pase atravè filtè sa a, se paske Dye konnen ki kapasite ke m genyen pou m sipòte tèl eprèv e ki kapasite ke m genyen pou m pa ka sipòte tèl eprèv. E an fonksyon de dimansyon eprèv la, an fonksyon de kapasite ke mwen menm mwen genyen pou m fè fas avèk eprèv la. Donk, le Senyè li menm li gon filtè, e filtè sa a, li pèmèt ke lè eprèv la vini, e ke Bondye te deja ekipe m pou m kapab jere eprèv la. Donk, sa pèmèt ke m konprann ke mwen menm avè w, sa ka rive nou nan menm legliz, sa ka rive ke mwen se yon pastè, ou menm ou se yon dyak, oubyen ou se yon evanjelis, kèlkeswa ministè ke w genyen an, nou chak nou gen yon nivo espirityèl. Nou chak nou gen yon kapasite pèsonèl ki kapab pèmèt ke nou fè fas avèk pwoblèm yo, avèk difikilte yo. E sa pral pèmèt ke ou menm ou konprann tou ke dèfwa nou konn santi ke se yon pwoblèm li ye. Lòske pa egzanp nou reyalize ke sakrifis ke nou fè pou nou sèvi Bondye e nou gade bò kote nou an, nou wè moun ki ap neglije nan wout la, moun ki pa sèvi Bondye, ki pa pran levanjil o serye, epi ou gen lenpresyon ke tout afè l ap mache, epi ou menm w ap konnen pwoblèm. Enben, reyalite a se sa l ye, se paske espirityèlman, ou menm ou plis ekipe ke moun sa pou fè fas avèk jan de pwoblèm ke w ap viv la. E ou tèlman ekipe, se ke gen de pwoblèm ke w konn genyen, non sèlman ou rive viv avè l, ou jere pwoblèm nan, men w gen kapasite tou pou soti nan pwoblèm nan. Donk, mwen ta renmen ankouraje yon moun pou mwen tèmine, ke ki petèt ap viv yon sitiyasyon la kounya, ki nan pwoblèm kounya, ki ap gade videyo sa a. Kite m di w nan sa w ye a li pa yon fatalite. Se pa paske w pa bon, se pa paske w pi vye moun, se pa paske w se moun ki plis peche a ki fè w nan sitiyasyon sa a. Mwen vle w konnen ke si w ladan l, se ke Lesenyè li ekipe w pou soti ladan l. Lenpòtan ou dwe sèlman gen volonte pou soti ladan l. Paske Dye prepare w deja pou soti ladan l. Sa ke w vin jwenn nan, pwoblèm sa w ke w genyen an, se pa li non w te ka genyen. Si Dye t ap kite. pwoblèm nan vin jwenn ou nan dimansyon orijinal li, ou pa t ap ka jere l. Men Lesenyè konnen fòs ou e li kite se sa ke w ap viv la ke w viv. Petèt ke w ka estime ke ou gen pi gwo pwoblèm ke tout moun. Men sa w estime ki pi gwo pwoblèm ke lòt moun nan, ke pwoblèm lòt moun nan, se paske ou menm, pwoblèm sa ke w genyen an, Lesenyè gentan wè ke pa rapò avèk kapasite ke w genyen, ou ka jere l. Petèt ke si entèl te gen pwoblèm ou an, li te ka fou. Men ou menm, Lesenyè ekipe w pou soti ladan l. Donk, ou bezwen fè Bondye konfyans, ou bezwen kwè nan Bondye, e kontinye. Si w te konn adore, kontinye adore. Si w te konn priye, kontinye priye. Si w te konn chèche Bondye, kontinye chèche Bondye. Paske nan sa w ye a, Lesenyè ekipe w pou soti ladan l. Mwen espere ke Lesenyè te itilize mwen pou m te ankouraje yon moun ki petèt te nan yon sitiyasyon difisil, ki t ap konnen yon eprèv, e ki petèt pa t wè kòman l ta pral soti ladan l, oubyen ki te estime ke se yon sitiyasyon fatal ke l ye pou li. Donk, konnen ke Lesenyè li avèk ou nan sa w ye a e ou gen kapasite pou soti ladan l. Se te zanmi w, se te frè w Pastè Paul Peterson ki t ap ankouraje w e ki kase randevou avèk ou pou pwochèn videyo. Babay.